Lepèp, kijan nou ye? Se Roody. Mwen konnen anpil nan nou Ayisyen se fanatik Theriel Thelus, Ti Koze ak TT. Epi nou konnen tou pwofesè Michel Soukar. Michel Soukar te fè yon ti koze ak TT, m pa konn konbyen tan sa genyen. Epi misye di yon bagay ki te tèlman make m, m te note l, sa di m te pran ti bout sa m sere l yon kote. Jodi a m vle w tande sa Michel Soukar te di sou sèten Ayisyen. M pa ka esplike w li, se li k pou di l. Ann tande sa pwofesè a te di Theriel Thelus nan Ti Koze ak TT, apre sa, si gen kòmantè k pou fèt, m a kòmante apre. Ann tande. Mwen sonje m te gen 14 an, an 69, te gen yon granmoun yo te rele Mèt Antwàn Pyè Pòl ki te konn vin lakay mwen. Mèt Antwàn Pyè Pòl se premye moun, le 5 janvye 1916, ki pran zam kont Ameriken an plen kè de Pòtoprens. Tande sa m ap di w la. A un point tel, istwa sa te tèlman make m ke m te toujou pwomèt tèt mwen ke m ap ekri yon liv sou li. Se konsa m ekri yon woman sou li ki rele La prison des jours ki parèt aletranje nan Mémoire d'écrivains. Mèt Antwàn Pyè Pòl te rakonte devan m, li fè prezidan nan kont Ameriken, fizi tire, Ayisyen tonbe, merin ameriken blese. Atak la echwe, l antre nan kache. Li fè 265 jou nan kache, men lè l gade, li wè, 1, gè lokipasyon amerikèn nan fèk kòmanse, Ameriken kontwole Kiba, l kontwole Repiblik Dominikèn, pa gen mwayen pou li. Donk, se yon sèl jan, sa l rann tèt li. Misye anonse l piblikman, li jwe laprès, skandal, moun ap gade pou evite ke yo fizye l. Misye anonse ke tèl jou tèl lè, li pral nan kazèn pou l rann tèt li bay kòmandan militè okipasyon an, le colonel Waller. Li rive, kolonèl la sezi paske l panse misye te sou blòf. Li resevwa l nan biwo l, Merin kanpe sou de ranje nan lakou kazèn nan ap di yo, apa se misye vre. Li rantre, kolonèl la mete l chita, ofri l kafe. Kolonèl la gade misye, li di, Mesye Pierre Paul, mezanmi, èske n ap tande sa m pral di nou an? Li di, Mesye Pierre Paul, ou wè sa w fè a? M ta fè menm bagay si yon pisans etranjè te anvayi peyi m, Lèzetazini. Misye di, m respekte w pou sa. M respekte w. Misye di, men, ou konn ki pwoblèm peyi w? Pwoblèm peyi w, sè ke pa gen anpil Ayisyen tankou w. Men pwoblèm. Misye di, m ap poze w yon kesyon. Alò, l ap pale a Pierre Paul an anglè. Li di, m ap poze w yon kesyon. Èske m pale kreyòl? M vin la an out 1915, nou an janvye. Ou fè 200 e kèk jou nan kache. Kote m ta gentan aprann kreyòl jiskaske m konnen w ap konspire kont mwen, jiskaske atak ou a echwe. Donk, se pa mwen ki konnen l. Se yon parèy ou, se yon Ayisyen parèy ou, yon bra dwat ou ki vin vann ou la a. Se vre. E si w konnen m ap ba w manti, m pral montre w papye. Rete. Wi. M gen 14 an m ap tande wi. Bagay sa antre anpil nan fòmasyon m wi. Je di Mèt Pyè Pòl di m, di devan m, paske misye te zanmi papa m, misye rale yon dosye, epi m wè yon depozisyon don nonm ki te rele Sisewon Dimanch ki te bra dwat mwen, ki vin vann aksyon nou pral fè a pou 40 dola. Sisewon Dimanch, fò n note non sa, Sisewon Dimanch. 40 dola. Wè y ap pale de Jan, wè y ap pale de Jan Konze. Jan Konze. Bon, men yon pwoblèm. Nou pa t konn non sa. Nou gon dezyèm Konze, Sisewon Dimanch, ekri non sa. Misye di, lè misye montre m li, m gade bagay la, misye di m men. Misye di m, Mesye Pierre Paul, men pwoblèm peyi a. Nou tande koze. Pa gen anpil moun tankou w. Misye di, m ap esplike w, wè mwen m kolonèl de Marine, m fè Filipin. M fè Kiba. Wè nan peyi sa yo, se anpil demach pou m jwenn yon espyon. Men Ayiti yo gratis. Filipin. Tann non, ou al tande. Misye di wè Filipin, m te resi jwenn youn finalman. Men misye woule m nan farin paske l te yon ajan doub. Misye ap pran nan men m pou l al bay, pou l al bay geriya a. Epi l ap ban m fo enfòmasyon. Finalman, e fizye m fizye l. Ou tande koze? Li di m Kiba m pa janm jwenn. Li di m wè isit nan peyi w la. Lè m fout yo deyò pa lapòt, antre pa lafenèt. Èske w tande? Li di m wè nan plas ou chita a, m pa menm bezwen peye yo. Il suffit ke yo vin la, yo bwè kafe avè m, y al pran wotè sou Ayisyen parèy yo. Quelle honte! Pou di yo se zanmi m, yo gen zòrèy mwen, ke m tande yo, ke yo ban m konsèy. Sa sèlman bon pou yo. Jiska prezan, wi, yo konsa. Finalman, finalman, misye di Mèt Pyè Pòl, ou konn sa k pase, al lakay ou tande. Al lakay ou. M p ap arete w, gon grenn bagay m ap di w, pa rekòmanse. Si w pran lèzam ankò, m ap oblije fizye w. Li di m apre sa, ou te mèt ekri w kont okipasyon, e dwa w fè sa w vle. Donk, se pou sa m ap di nou yon bagay. Ann Ayiti, m toujou ap di zanmi m sa avèk anpil etidyan ke m fè konferans pou yo, tan nan ladyaspora k ann Ayiti. Pwoblèm Ayiti è pwofondèman antwopolojik. Nou gen yon pwoblèm moun. M kontan ou di sa, pwofesè. Nou gen yon moul ke nou pase ladan l, on dire ke li pete kolòn vètebral la. Se listwa, wi, pou esplike sa. Nou tande lepèp? Nou tande lepèp? Pwoblèm Ayiti a, se pwoblèm moun. Se pa de ni twa fwa non ke moun ap di m sa. Mwen gen moun ki rive nan wo nivo nan leta an Ayiti, moun ki onèt, moun ki sensè, e yo di m ni chak jou, yo di m konsa ke Ayiti gon pwoblèm moun. Se pa Ayiti ki pwoblèm nan, se pa tè a ki pwoblèm nan. Sa k fè Ayiti jiskaprezan nan eta sa a, se paske li gon pwoblèm moun. Pandan ke m t ap retande pawòl pwofesè Michel Soukar a pou m te ka fè videyo sa a, mwen pran yon ti tan m al chèche, pa ke m pa kwè, pa ke m pa kwè pwofesè Soukar non, men li te pale de kolonèl Waller, se devan l ke mesye a t ale, mesye ke l te tande ki t ap di, ki t ap rakonte istwa a. Mwen vin dekouvri ke kolonèl la rele Littleton Waller. M kwè full name misye, m al sou Wikipedia menm. Full name misye se Littleton Tazewell Waller. Kolonèl Littleton T. Tony Waller. Ok. An 1915, yo te place misye in command of US Marines. Sa di se misye ki te kòmandan US Marines yo pandan American occupation of Haiti. Ok? Nan Wikipedia, wi, li di ke his forces, fòs misye yo, US Marine misye yo, they crushed the Haitian Caco resistance. Si ou nan laj pou sonje, petèt ou ka sonje yon bagay yo te rele gè Kako. Antanke moun Hinche, fòk mwen di w ke Chalmay Peralt, Chalmay Peralt ki se yon ewo an Ayiti, se misye ki te chèf Kako. Donk, Kolonèl Waller, his forces, se yo menm ki te crush the Haitian Caco resistance. Nan Wikipedia yo di with brutal military force. Ok? Paske Waller's attitude, atitid Waller anvè Ayisyen, se yon bagay ke li te fè klè avèk yon, like, a notorious statement. Yon bagay ke misye te di pandan okipasyon amerikèn nan. Kolonèl Waller di, e li, it's quoted on Wikipedia, misye di kareman, I know the N-word and how to handle him. 1915, Ayiti, US occupation. Kolonèl Littleton Tony Waller di, and I quote, I know the N-word and how to handle him. Se sa ke misye te di. Donk, pandan ke w sot tande sa ke pwofesè Michel Soukar sot di an la, pou yon Ayisyen al devan misye, al prezante tèt li devan misye, al basically, ki yo di sa, surrender. Li surrender bay misye. Epi malgre atitid si, like, malgre move atitid sa ke misye genyen anvè nwa. Malgre atitid ke misye te genyen anvè nwa, m pa vle di N-word la ankò. Epi misye kanpe, misye di mesye a ke m fèk vin Ayiti, m pa konnen w. M pa konnen w ni an pent ni an penti. Epi li di se yonn pami nou ki trayi w. Ok. M ap kanpe la wi paske m ta prefere pou se ou menm ki kòmante sou videyo sa, pou se ou menm ki di m kisa w panse. Kisa w panse? Soti 1915 rive 2026, ou pa panse chaje Ayisyen, sitou pami Ayisyen k ap gouvène yo, Ayisyen ki pran pòz chèf yo, ki pran pòz dirijan yo an Ayiti, ki jiskaprezan gen menm atitid sa, ke y ap vann ou pou 10 kòb, y ap vann peyi a pou 10 kòb. Epi dèfwa n ap mande tèt nou, ki rezon k fè Ayiti pa pral okenn kote? Se yon bagay m renmen repete. Men, Se pale n ap pale. Ann pale. Antouka, m pral ale. Anvan m ale, m ap mande w pou w abòne chanèl sa a. I'm so upset right now. Wow. Abòne chanèl la. Abòne chanèl la. Peze klòch notifikasyon an dekwa lè gon lòt videyo ki sòti pou w ka konnen. Pataje videyo a, lè fini, fè yon kòmantè non sou sa. Paske si n ap pale peyi, ann pale peyi. Fè yon kòmantè, ok? Mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa. Mwen renmen w. Epi, n a pa yon lòt videyo. Ciao.